L'homme peut-il se réincarner? Bonjour, je m'appelle Emmanuela Charles. Y a-t-il vraiment une vie après la mort? Emmanuela, poukisa w vin chita la poukont ou, ou pa sou plas lan ap jwe a timoun yo? Mwen pa gen anyen non, manman. Manou, qu'est-ce qui ne va pas, ma chérie? Mwen sèlman t ap fè vizyon lè mwen te konn ap jwe ak gran frè m nan Destinas. Beaucoup d'enfants du monde entier prétendent se souvenir d'une vie antérieure, ce qui nous ramène à la problématique de la réincarnation. Reyenkanasyon an li biblik e li filozofik. Selon certaines croyances religieuses, celle-ci est la migration de l'âme qui, au moment de la mort, passe dans un autre corps. Ou konnen m ta renmen gen kèk enfòmasyon sou dosye Manou ap plede pale nou chak jou an. Ki enfòmasyon ou bezwen ankò? Hum? Cheri, depi Manou tou piti li fenk koumanse ap pale, l ap di m ke l gon lòt manman. Li gon lòt papa. À travers le monde, il y a des millions de personnes qui croient en la réincarnation. Donc, comme je vous ai dit, la maison a changé de couleur, ok? E m panse enfòmasyon sa ka vrèman itil nou. Se ou k manman l. Papa l rele Joël. Di nou se nan kay sa a li t ap viv avan l te vin jwenn mwen Akayè. Mwen menm m pa kwè nan sa yo rele reyenkanasyon. E l pa biblik tou. Pa gen kesyon pou yon moun mouri epi pou espri l al viv nan kò yon lòt moun. Ebyen pas. Si l pa reyenkanasyon, kisa w panse l ka ye? Ebre chapit 9 vèsè 27. Ah, men se Lagonav nou ye la cheri. Men demen maten, nou pral Gwomank nan zòn kote w di an.